Si yon moun ap vin legliz la, mache pwòp. Gon mal, gon mal remak. Èske gon mal nan sa? Ok. Si m di w rema, eskize pitit gason m. Si m di w, si w grangou, pa bay kòb la nan ofrann. Bondye ba w kòb la pou manje, se manje pou manje l. Tande, pa fòse bay ofrann. M ap ba w tèks. Lè w pa genyen, Bondye, Bondye konnen ke w pa genyen. Ou konn sa pawòl Bondye di? Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins et que vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Kisa sa siyifi? Si ou gen kòb la, bon menm dim nan m ale lwen pou sa. M t ap diskite sa avèk madanm mwen, menm dim nan, avan m vin sou dim nan, ban m rete sou ofrand lan. Tande, si w pa ka peye kay ou pitanm, avan ou bay ofrand lan, fò w peye kay ou dabò. E si w t al sou akawont ou, y ap fè yon ofrand, pa di y ap ba w foli, ou gen lafwa. Ou bay, ou gen 50 dola sou kont ou, ou pa ka bay 50 dola. Ou ka bay 5 dola. Ou ka bay 10 dola.